bay manti, nou twonpe. Nou kite, nou kanpe. Nou diskite, n rekonsilye. Nou fè lanmou, nou tranpe. Nou bay manti, nou twonpe. Nou kite, nou kanpe. Nou diskite, n rekonsilye. Nou fè lanmou, nou tranpe. Sa k gen kolòn, sa k cho? Apa nou atè a nou poze men. Tèt chaje mesye, tèt chaje. Mesye, fòk nou degaje nou met randman nan baz la mesye. Kòman n ap viv la menm? On bagay nou pa ka kenbe nan men nou mesye. Aba yo, n ap pull up blanch men. E vi la n ap fè men. Yo, sa w konnen k genyen menm? Ou konn ki pwoblèm k ap sakaje m? Misye m tande k al kite fanm gwòs pou li sou WhatsApp. E pa vre monchè, kòman pa WhatsApp la? Men men la, men la, men la. Moun pwoblèm pa rive, pou sa nou oblije ri. Kijan pa WhatsApp la? Men la. Pa WhatsApp e jan w tande l la. Kijan pa WhatsApp la? Premye fwa, premye fwa m tande yon bagay rive yon blòdè. Ki esplike m monchè, esplike m. Twòp koulè l mete, twòp koulè. Non e pa twòp koulè m mete. Sa vle di ke mwen manzè pa WhatsApp la. Epi kounya manzè vin rive gwòs. Bon monchè, w anraje monchè. Pa WhatsApp ou di m la wi. Gade kaka. Pa WhatsApp wi. Ou te konn se manti? Ban m di w. Bon, manzè, manzè, manzè rele la l prèske akouche. Ee bon. Konbyen ane w gen isi? Ou kwè m gen 2 zan edmi wi. Konbyen mwa fanm nan genyen zan? Li gen 6 mwa. Menm vin tiye l pa konnen non. Menm vin tiye l pa konnen non. Ah, ou konnen, bagay yo konsa yo ye. Zanmi m, ou gen rezon met mouchwa nwa nan tèt ou a. Sa vle di m se BC. Oh non. Ou pa BC, w ap fanm ou ye. Gade yon kaka. Mesye tout bagay pou w pale. Ey, an palan de sa mesye, kyèt, gade yon fanm. Woy! Mesye, e fanm pa m li ye. Wè sa m di w lan, fanm pa m li ye. Fanm, wi, fanm pa m li ye. Non, mwen ki pale, papa. Non, se mwen ki pi fre. Ok, anben ale. Ey, bay, bay. Bonswa cheri. Bonswa. Sa k ap fèt? Mwen byen. Kòman ou ye? Oh, mesye, fò ti ka. Ou pa ka fèk wè m epi ou gentan ap pase men nan kou m. Poukisa cheri? Non, mesye. W ap salye m, ou pa ka fèk wè m ou gentan ap pase. M pa bay moun abitid sa souvan. Ah, anben ok, eskize m, kòman ou rele menm? Kòman m rele? Wi. Poukisa w bezwen konn non m? Non, plizyè fwa m toujou wè w nan zòn nan la, m ta renmen ke m ta konn non. Non, m pa fè sa non. Poukisa? M prese, si w ap di m yon bagay, di m li. Èske w pa ta renmen ke m akonpanye w? Ou menm? Wi. Ou gen machin? Bon, sa ka rive ke m pa gen machin, men non, jis ke m ka akonpanye w, yon bèl timoun tankou w. Si m akonpanye yon moun, fò m ka monte, ok? Non, m gen machin cheri. Gen machin? Wi. Non, machin mwen la. Wi. Se vre? Wi. Ou tèlman wè. M ka Gad, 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 misye pa fanm nan, men misye pa m di anyen. Li tou limen. L ap bon wi. L ap bon, l ap bon. Non, m di w l ap bon, l abitye bon. WhatsApp, ou koule WhatsApp li ye. Pa m tande men. Non, bagay m pa tolere non, papa. Men menm ti pa tout sou nèg la, monchè, l abitye bon. Ou pral wè yon bagay. L ap rive la, manzè ap kite l kanpe kote nou an la. E vre? Ah, m gade m wè. Kòman ou pral wè? M pa kwè baz. Ou pral wè. Ou pa kwè? Non. M pral fè w wè. Bon, nèg ap. La, ann ale m ap tou akonpanye w. Non, kòm ou sou wout lan deja, ou te gentan kanpe m, m ap akonpanye w. Bon, pa gen pwoblèm. Oh, bòs la! Gade bòs la! Gade bòs la! Nou poze. Yeah. Sa k gen menm? Man, se pa vre. Wè, l ap jwe a bèl fanm. L ap jwe a bèl fanm, wè. Men, e ti fanm ki gwòs pou ou sou WhatsApp la? Oh, sa m tande la? Ou gen fanm ansent pou ou te ka fè m sou. Oh, lòt bò. Ah, chéri, vini, chéri. Vini, chéri.